Pozisyon òganizasyon Reveye sou dat 7 fevriye a e pwopozisyon pou yon sòti de kriz. Lè nou konsidere ke Doktè Ariel Henry gen plis pase 2 lane depi li nan tèt pouvwa egzekitif la san li pa reyalize anyen de serye nan tèt Leta a. Lè nou konsidere ke lespri atik 149 manman lwa peyi a bay Premye Minis Ariel Henry sèlman 4 mwa pou li te òganize eleksyon e remèt pouvwa a a yon prezidan eli. Lè nou konsidere ke se sèl HCT a ki rive enstale, men san pouvwa reyèl, pandan ke anpil gwo angajman te pwan nan akò 21 desanm 2022 a. Lè nou konsidere ke gang kriminèl achte peyi a lajan kontan epi gouvènman Ariel Henry a pa bay pèp la regle anyen pou li. Lè nou konsidere ke tout krèm peyi a oblije kouri al pran souf kay vwazen. Lè nou konsidere ke leta sa a chita sou eksklizyon, dyaspora ekskli, tout pitit pèp la ekskli. Lè nou konsidere ke atitid kriminèl ke Premye Minis Ariel Henry a ak tout gouvènman afiche revòlte konsyans tout Ayisyen konsekan. Lè nou konsidere ke peyi a vin tounen yon savann san direksyon, nèg ak zam fè sa yo pi pito. Lè nou konsidere ke solisyon kriz sa a mande entèlijans ak sans de responsabilite. Lè nou konsidere ke konbinezon atik 149 konstitisyon pati franse amande a e atik 149 pati kreyòl non amande a ka ede nou jwenn yon solisyon e evite yon ben de san. Aprè diskisyon e konsiltasyon, òganizasyon Reveye mande, Premyèman, Doktè Ariel Henry dwe kite pouvwa a anvan 7 fevriye 2024, jan li te pran angajman nan akò 21 desanm 2022 a. 2, Lidèchip pouvwa egzekitif la dwe konfye a prezidan Kou Kasasyon an 7 fevriye 2024 k ap vini la a, tankou sa te fèt sa te fèt avèk Ertha Pascal Trouillot e Boniface Alexandre. Nouvo prezidan peyi a ki pral soti nan Kou Kasasyon an dwe chwazi yon premye minis an konsiltasyon avèk tout fòs viv peyi a, pa egzanp, CSPJ, pati politik, sektè dwa moun elatriye, nan 3 jou pou pi ta apati dat 7 fevriye a. 4, Nouvo gouvèneman an dwe gen obligatwaman reprezantan dyaspora a, tankou pa egzanp pòtfèy ministè afè etranjè e dè kilt, e yo tout dwe rantre an fonksyon pou pi ta 15 fevriye 2024. 5, Nouvo gouvèneman an dwe monte yon konsèy elektoral pwovizwa prese prese pou òganize eleksyon nan 9 mwa, sa vle di nan mwa novanm 2024. 6, Nouvo gouvènman an dwe anile san pèdi tan demann Doktè Ariel Henry te fè nan dat 7 oktòb 2022 a pou mande fòs etranjè vin pile san rezon valab yon fwa ankò tè papa Desalin nan. 7, Nouvo gouvèneman an dwe degaje yon lidèchip nesesè pou li achte zam, mobilize pnh la, FADH la e travay an etwat kolaborasyon ak pouvwa jidisyè a e pou tout bandi ka netralize nan 3 mwa pou pou plis. 8, Konsèy Elektoral Pwovizwa a dwe òganize eleksyon jeneral premye semèn mwa novanm 2024 e tout rezilta dwe bay pandan mwa novanm 2024 la. 9, Tout katèl majistra eli dwe rantre an fonksyon nan mwa desanm 2024. Nouvo paleman an dwe rantre an fonksyon dezyèm lendi di mwa de janvye 2025. E anfen, nouvo prezidan an eli a dwe rantre an fonksyon 7 fevriye 2025. Mèsi bokou.